Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a mwen vin fè on ti pale avèk tout moun, fanm kou gason. Paske mwen wè gen anpil nan nou, gen anpil nan nou pou on rezon kon lòt nou gache vi nou. Nou gache relasyon nou pa rapò avèk sa k ap di nan lari an. Gen anpil nan nou ki te gen on ti relasyon byen pezib. Toudenkou, pa rapò avèk tout sa nou wè sou rezo yo, paske rezo a se yon rezo, gade, ki tèlman chaje avèk konseye, ki tèlman chaje avèk coach, ki tèlman chaje avèk pwofesyonèl, ki tèlman chaje avèk tout moun ba tèt yo yon non. Pa mande m poukisa. Le pire c'est que dèfwa nou jwenn ke menm moun fou ap bay konsèy. Menm moun fou ap bay konsèy de yon bagay ke yo pa janm viv. Sa pa vle di paske moun nan ap di yon bagay e nou oblije swiv moun nan. Se poutèt sa mwen pa renmen mo follower. Kòman se follower, kòmsi ou tounen w ap swiv moun, tout sa moun fè, ou tounen yon joujou, yon maryonèt, tout sa moun fè, tout sa moun di nou fè l. Mezanmi, anpil nan nou, nou gache vi nou. Nou gache vi nou sou desizyon ke nou pran pa rapò avèk jan nou tande deyò a fè lojik li, jan deyò a. Si sèlman nou te ka evite mantalite sa, oubyen pa antre nan lojik sa ditou ditou. Paske gen anpil moun ki sou rezo an, yo gen dwa li yon bagay ban nou, sa pa vle di pou otan ke yo viv li. Yo gen dwa tande yon bagay, yo vin repete l ban nou, sa pa vle di pou otan yo fè eksperyans lan. Nan lavi an, se pou konnen, se yon kesyon de ou menm, de tèt ou. Sa ou viv avèk sa on lòt viv, se de bagay diferan. Nou chak gen on vi, nou chak gen on anpwent diferan. Sa k gen dwa sanble avèk on lòt, sa pa vle di pou otan se sa l ye pou nou. Sispann, sispann fè erè sa. Nou fè l twòp, nou fè l twòp. Mwen menm mwen toujou di nou, anpil nan nou, nou gache vi nou. Nou gache vi nou pa rapò avèk twòp televizyon. Twòp televizyon. Si nou gade anpil nan nou, vi nou, lifestyle nou, tout sa nou fè, se kòmsi se yon photocopy of televizyon. M pa, I have to be honest, fò m onèt avè nou, petèt se twòp reality show nou gade. Se jan m di nou an, anpil fwa nou pa konprann ke jan sistèm sa itilize medya, jan sistèm sa itilize, sa m te ka di, atis yo, vedèt yo, kèlkeswa mesaj yo fè pase an, yo gen yon fason, yo gen yon chanèl pou yo fè l pase. Se moun sa yo, ok? Epi nou menm nou viv, ann di jodi an nou leve yo di tèl bagay pa bon. Li pa bon. Demen si Dye vle yo fè yon lòt bidjè sou li, epi yo di, yo chwazi de twa vedèt la, de twa atis pou pwomote l, epi toudenkou nou ladan l. Listen, n ap viv nan yon sistèm kote tout bagay fèt, bidjè fèt sou non nou. Bidjè fèt sou konpòteman nou. Lè m di nou advertisement, yo envesti anpil nan advertisement, nan piblisite, se pa san rezon. E pi meyè fason ke yo envesti nan advertisement yo, se avèk selebrite yo. Bidjè yo fèt sou nou, paske yo konnen menm yon papye ki pa gen ankenn enpòtans, li pa gen ankenn enpòtans nan bon sans nou, nou konnen sa. Men si demen la yo pran de twa selebrite, epi yo kòmanse ap fè pwomosyon pou li, toudenkou, l ap vin gen yon pri, l ap vin chè pou nou. Sa vle di, mezanmi, fè atansyon. Fè atansyon. Paske m reyalize se nan tout aspè nan lavi nou ke nou detwi lavi nou pa rapò avèk tout ideyoloji ke y ap vann deyò an. Nou ap fè yon bann bagay, se kòmsi nou, kòman je pourrais dire ça? Nou, reyalite nou pa match avèk aksyon nou, ok? N ap fè yon bann aksyon, but aksyon yo pa match avèk reyalite nou. M pa konn kisa m te ka di, men nou wè l, li tèlman obvious, li tèlman klè devan je nou, ke anpil nan nou, nou fè yon bann desizyon, epi desizyon pa soti de nou menm tout bon vre. Jis paske nou te wè, nou te tande, tout moun ap di, tout moun ap fè l, nou fè l tou. Sispann. Men, gon lòt epidemi ankò. Il s'agit de fanm a gason, de relasyon. Kiyès on moun ye pou vin pale de relasyon? Chak moun diferan. Chak pèsonalite, chak karaktè diferan. Ou te gen dwa pase on moun jodi an, li te pi bon moun ki genyen an. Demen l avèk a on lòt moun, l al a on lòt moun, tou depandaman de on bagay ke l sibi, li chanje. Jere vi nou, jere vi nou, deploge nou de sosyete sa. Si nou bezwen fè on jan pou nou sove, pou nou sove vi nou oubyen kèlkeswa pwojè an, fè on jan, dekonekte, a sispann, sispann, kòman? Kopye, koupe, kole, like, you know, fè egzakteman sa nou wè moun ap fè. Sispann fè sa. Paske li p ap mennen nou ankenn kote. Li p ap mennen nou ankenn kote. And li tèlman rive nan on nivo ki dezajere, kòmsi, ki egzajere, je m'excuse, ki egzajere, se kòmsi, se kòmsi jan nou prale an pa gen limit, pa gen kanpe. Li deranjan. Se sè ke tou depandaman de anviwònman nou, tou depan de anviwònman nou, gen dwa gen yon moun ki pwòch avè nou oubyen ki pè di nou yon bagay, men reyalite a li la. Moun ki alantou de nou, yo wè l. Men nou menm nou tèlman pasyone de sa n ap fè a, nou tèlman pèdi nan son lari an, nan sa k ap di deyò a, se kòmsi nou vini yon bann ti maryonèt san nou pa rann kont. Si w wè w gen yon moun ki fè w wè yon bagay, apresye sa. Apresye sa. Paske nou tout, nou tout ap kondwi tèt nou nan erè san nou pa rann kont. Li deranje nou nan yon fason ke nou, li deranje nou, men nou poko wè enpak la. Mezanmi, sispann, sispann, paske tout sa yo fè, tout sa ki fèt, li fèt sou, kòman m te ka di sa, sou, m pa ka di se nayiv, se nayiv nou nayiv, non. Se kòmsi yo kreye sansasyon, yo kreye sa menm. Comme je dis, advertisement, se la yo fini avè nou. Li lè li tan pou nou fè yon ti pran yon brek, fè yon ti deploge nou, pran yon ti distans, pran yon ti distans tou piti, jis reflechi, reflechi a tout bagay, tout bagay, tout bagay nan vi w, reflechi. Reflechi epi mande tèt ou, kisa ke w ap fè ke ou aplike pwòp desizyon pa w, tou depandaman de sa w santi, sa w panse, sa w vizyone. Kisa ke w ap fè e ou fè l sèlman sou sa ki soti anndan w. Epi fè yon lis. Ou gen dwa te gen yon plan epi tout sa w plan se depandaman de sa moun di. Se pa vre. Se menm jan kòmsi lè w al lekòl, ou fini inivèsite ou, ou aprann yon bagay, men se vrèman lè w nan fil ou, lè w nan domèn ou, se lè sa w ap konn reyalite sa w t aprann nan. Tu comprends? Se pa kòmsi, ah! Ouh, m pa konn kòman m te ka esplike nou l, men jan nou wè bagay yo prale la, mezanmi, anpil nan nou, n ap fè erè, anpil nan nou, n ap gache vi nou, anpil nan nou, gen anpil bagay k ap rive nou, nou te ka evite. Sispann swiv oubyen fè tout sa moun ap fè. Sispann antre nan konpetisyon, nou pa gen anyen pou nou pwouve. Anyen, ou pa gen anyen pou pwouve. Jis rete ou menm, fè pwòp eksperyans ou. Ale avèk sa w santi, sa w vle fè, men pa pressure, pa ale selon presyon sosyete a. Pa fè l, pa fè l. Wi m konnen li difisil paske nan tout jan w vire, sou kèlkeswa ang lan, yo mete l on fason pou enfliyanse. Yo mete l on fason pou kòmsi pou vrèman pou sa, pou gon atirans, gon pressure, gon presyon deyò a. Se nòmal, sistèm sa li baze sou sa. Li baze sou sa. Men nou pi entèlijan ke sa. Reflechi, panse pou nou wè. Fason, gen anpil fason nan, konpòteman nou menm pa vini de nou menm. Li pa vini de nou menm, li vini tou depandaman de sa k ap di, sa nou tande, sa yo fè nou kwè, e nou ale with the flow. Nou pa ta sipoze. Pi devan n ap wè kijan sa deranje nou, pi devan n ap wè enpak la, ok? Ankò, yon lòt fwa, onè respè, se sa n merite.